ap salye tout fanatik Didi Show k ap koute show a nan moman sa. Mezanmi, m gon tripotay pou nou. Fò m lage zen an, paske gen moun ki bezwen konnen. Nou konnen gason reprezante bèf. Nou konnen yon fi reprezante lyon. M konnen gen anpil nèg la k pral fache. Mwen menm gason se lyon m ye. No, yon bèf ou ye cheri. Yon bèf ou ye. Rezon k fè w bèf lan. Ou pa wè bèf lan. Non sèlman li fè pitit lan, yo tire l, yo pran lèt lan. Annapre yo pran pitit la nan men l. Annapre lè l kòmanse granmoun, li pa ka fè pitit ankò, yo pa ka jwenn lèt nan men l ankò. Kisa yo fè? Yo touye l, lè fini yo manje vyann nan. Sa se konsa gason fonksyone. Se kon e vi gason sa. Se bèf nou ye mesye, aprann sa. Se bèf nou ye. E sa k fè nou bay ti bèf. Dezyèmman, rezon ki fè medam yo se lyon yo ye. Ou pa wè lyon an menm lè w ap okipe l, le jou li vle chanje ide, ou pa vle ba l manje, li touye w, li manje w. Medam yo egzakteman e sa yo fè. Kèlkeswa sa w ap fè pou fi, le jou l vle kite w la, l annik voup li kite w li menm bliye tout si w te egziste pou li, l annik touye w li fini. Ok, fò w fè jalouzi, fò w fè tout kalite maladi, epi l fini avè w. Ebyen gason, ou se bèf. Medam yo, nou lyon, nou genyen tande. Peace out. M ap salye tout fanatik Didi Show k ap koute show a nan moman sa. Mezanmi, m gon tripotay pou nou. Fò m lage zen an, paske gen moun ki bezwen konnen. Nou konnen gason reprezante bèf. Nou konnen yon fi reprezante lyon. M konnen gen anpil nèg la k pral fache. Mwen menm gason se lyon m ye. No, yon bèf ou ye cheri. Yon bèf ou ye. Rezon k fè w bèf lan. Ou pa wè bèf lan. Non sèlman li fè pitit lan, yo tire l, yo pran lèt lan. Annapre yo pran pitit la nan men l. Annapre lè l kòmanse granmoun, li pa ka fè pitit ankò, yo pa ka jwenn lèt nan men l ankò. Kisa yo fè? Yo touye l, lè fini yo manje vyann nan. Sa se konsa gason fonksyone. Se kon e vi gason sa. Se bèf nou ye mesye, aprann sa. Se bèf nou ye. E sa k fè nou bay ti bèf. Dezyèmman, rezon ki fè medam yo se lyon yo ye. Ou pa wè lyon an menm lè w ap okipe l, le jou li vle chanje ide, ou pa vle ba l manje, li touye w, li manje w. Medam yo egzakteman e sa yo fè. Kèlkeswa sa w ap fè pou fi, le jou l vle kite w la, l annik voup li kite w li menm bliye tout si w te egziste pou li, l annik touye w li fini. Ok, fò w fè jalouzi, fò w fè tout kalite maladi, epi l fini avè w. Ebyen gason, ou se bèf. Medam yo, nou lyon, nou genyen tande. Peace out.